paske li digne de gloire, li digne d'adoration, li digne de louange. Ann nou fè yon kout lèkti rapidman ansanm avèk mwen nan Apocalypse chapitre 12, le verset 11. Apocalypse chapitre 12, le verset 11. N ap li an kreyòl, m ap fè sa ansanm avèk ou. E mwen ap li rapidman. Apocalypse chapitre 12, le verset 11. Dènye liv la nou pran la, se nan Nouvo Testaman. Dènye a. Le dernier livre de la Bible. Avèk yon amèn, m ap li pou ou, avèk yon amèn. Apocalypse chapitre 12, le verset 11. Tande sa. Nou li o non de Jezi Kris. Frè nou yo goumen ak li jou yo gen batay la. Granmèsi san Ti Mouton an ki te koule a, ak verite yo t ap pibliye a, yo pa t renmen lavi yo jouk pou yo ta pè lanmò. M ap repete l ankò yon dènyè fwa, Apocalypse chapitre 12, le verset 11. Frè nou yo goumen ak li jouk yo gen batay la. Granmèsi san Ti Mouton an ki te koule ak verite yo t ap pibliye a. Yo pa t renmen lavi yo jouk pou yo ta pè lanmò. Mèsi. Bondye beni w. Alò, nou nan le dernier livre de la Bible, liv ekri pa apot Jan. E li menm, revelasyon ke li te menm se nan lil de Patmos, se ke se liv apot Jan, e ki ekri liv sa, li menm ki ekri, donk, liv Evanjil selon Jan, ki ekri ankò 1 Jan, 2 Jan, 3 Jan, les trois épîtres de Jean, ensi ke liv Apokalips. Mentenan, donk, e nan liv sa a, espesyalman, nou li lan, gen yon travay espesyal nou wè la, se kote ke l ap montre kòman yo genyen batay lan pa mwayen san an ki te vèse alakwa. Lè li la a, l ap pale ti mouton la, ti mouton an se Jezikri ki ti mouton an la. Ti mouton an se Jezikri. San ayo l ap pale la, se le sang de Jésus, de Jésus-Christ. Pa mwayen san redanmsyon an, san sa ki te vèse alakwa a, ebyen de la, nou reyalize san nul dout, e se sa li ye menm, kote ke nou ranpòte lavi, laviktwa. E lòt bagay anplis, se kote ke l ap montre pa mwayen temwanyaj yo t ap bay lan, jan ke yo menm, premyèman, yo te aksepte Kris lan, yo menm yo te pwoklame Jezi Kris kòm Seyè, kòm Mèt, kòm Wa. E non sèlman sa, yo te rete fidèl dan lafwa. Yo rete fidèl dan lafwa. Yo fin pwoklame lwa, epi yo rete fidèl dan lafwa. Yo rete ap pèsevere toujou. E donk, pandan y ap fè sa koulye a, nou kounye a tou, y ap temwanye sa Bondye fè pou yo chak jou. E se bagay menm kwayan bezwen fè pandan kwayan ap avanse chak jou pandan l ap viv. Premyèman, li rete fèm nan lafwa, epi lòt bagay ankò, pou l toujou ap temwanye kilès Kris ye e sa Kris fè nan lavi. Mentenan, yo pa t renmen lavi yo plis pase sa afenke yo ta pè mouri. Sa fè n santi ke yo t ap viv dan la pèseverans. Yo te rete la, malgre difikilte, yo te kontinye ap avanse fèm dan la fwa e dan le travay de Dye. Nan sa ke y ap fè pou li, Seyè. Mentenan, nou vle prezante w rapidman sekrè pou w kapab genyen batay la. Nou ka di l an bon kreyòl la, men sekrè pou w kapab genyen batay la. Nou sot ap wè toutalè kote ke pou w kapab genyen batay la, fòk ou kapab retwouve w anba pwoteksyon oubyen kouvèti du sang de Jésus, de Jésus-Christ. San sa a, li ban nou fòs jou apre jou. San sa a p ap janm pèdi pwisans. Pouvi ke san an ap travay nan lavi yo, san sa a l ap travay nan lavi w kounye a la, paske san defann, san pwoteje, san kache, san fè e defè nan Ebre lan, nan Ebre lan. Donk, san an, li pale plis ke san Abèl la. San Jezi Kris la, li pale plis ke san Abèl la. San Abèl te mande jistis. Lè ke Kayen fin tiye Abèl. Men san Kris la, li plede pou mwen, li defann mwen, san kache nou, san kouvri nou, san defann nou. E san an mete nou lib. Par le moyen de la foi en Jésus-Christ et par la puissance de son sang, nous sommes libres. Tande byen, men sekrè pou ka byen batay la. Men sekrè la. Nan sekrè pou ka byen batay la, premye eleman se la sentete. Èske w ap maten an? La sentete se premye eleman pou ka byen batay la. Pandan w ap avanse nan la sentete, ou bezwen akonpaye la sentete avèk lobeyisans a la vwa de Dye. La sentete e lobeyisans a la vwa de Dye se eleman nou genyen an plis pou kapab genyen batay la nan sekrè nou ap ba ou maten an. Si tout fwa ke n ale rapidman, nou fè yon koudèy nan Sòm 78, le vèsè 9, genyen salmis la prezante pitit Efrayim yo, se moun ki bon nan fè lagè, se moun ki aprann batay ke yo ye, yo konn goumen anpil, men lè batay la mare, yo oblije mete deyò, yo pa kapab kanpe, paske yo menm se moun k ap batay avèk lachè. Apot Pòl ap pale nan 2 Korentyen chapitre 10, vèsè 4 kontinye, Car les armes que nous combattons ne sont pas charnelles. Ce sont des armes fortes et puissantes par la vertu de Dieu pour renverser les forteresses. E ke la kounye a, nou pa kapab kouri batay nou menm, paske nou pa batay selon nou, men n ap batay avèk la toute puissance de Dieu ki ap travay an nou, par la puissance de son sang ki vèse pou mwen lakwa. Jis, yo pa t ap viv premyèman, yo menm, lè yo sou lachè, sou fòs zam, zam pa yo. Donk, epi, menm kote an tou, yo pa t obeyi avèk Bondye. Yo te moun ki pa t obeyi Bondye, ki te la vrèman mare. Paske le pèp d'Israël se yon pèp, si nou ta ke trè klè, yo menm yo se yon pèp ki, le pli souvan, fè plis bagay pou fè Bondye fache ke fè sa ki pou fè Bondye kontan. E a chak fwa ke w ap viv avèk le Seyè, kou w ap fè Bondye bagay ki pou fè l fache, lè sa a ou pèdi kouvèti an. Bondye beni w. L ap fè w gras paske se papa bon kè l ye. Men se pa menm bagay lè w nan lobeyisans. Li pa ka menm bagay pou yon timoun k ap obeyi avèk yon timoun k ap dezobeyisans. Li p ap janm ka menm bagay ditou, ditou, ditou. E mentenan, donk, lòt eleman anplis ki se la pèseverans. La pèseverans, la se la pèseverans e la konfyans an Dye. Pandan w ap pèsevere, Bondye beni w, e pèsevere avèk konfyans an Dye. Bondye beni w, avèk konfyans an Dye. Konfyans sa w gen nan Bondye lan, se lè w gen garanti prezans li bò kote w. Bondye beni w. Avèk garanti de la prezans de Dye nan lavi w, pa gen bagay fè w pèsevere byen. Pa gen bagay fè ou, lè moman ke w pral legliz lan, menm lè ke lòt moun ap chache bagay pou yo fè, ou menm w ap veye kilè pou kouri, paske ou konnen kote w prale, ou konnen ak kilès w annafè, konn kilès ki bò kote w. E lòt bagay anplis, menm lè w konn nan gwo batay, lè ke ou gen garanti la prezans de Dye, kè w pa ka sye. kè w pa kase. Dans le Psaume 46, dans le Psaume 46, le verset 7 ainsi que le verset 11, psalmiste la di ke Bondye ki gen tout pouvwa la, la avèk nou. Lè w konnen Bondye la avèk ou, sa fè nenpòt jan sa ye, ou trankil. Li di lòt nasyon yo ap pran lèzam. Chèf gouvènman yo pran lèzam. Men nou menm, nou rete trankil. Kè n pa kase. Pou ki rezon? Vèsè 7 e vèsè 11 la. Senyè ki gen tout pouvwa la a, la avèk nou. Lè legliz la, lè chak moun endistenkteman kòmanse a konprann ke w pa sèl, sa ap ede w pou w kapab avanse avèk plis fòs nan batay ke w ap mennen an. Donk, dans le psaume 118, le verset 13, l ap di konsa ke, Avec Dieu, nous ferons des exploits. Il écrasera nos ennemis. Avec Dieu. Lè w konnen Dye bò kote w, lè sa a kounye la, ou avanse avèk tout trankilite e avèk lafwa e avèk esperans ke ou pral gen batay la. Paske w sòti pou genyen. Ou pa ka pè, ou pa ka pèdi, paske ou sòti pou genyen. Donk, gon lòt bagay m ap montre w rapidman, ki nan Detewonòm 28 e vèsè 7. Detewonòm 28 vèsè 7, kote ke Letènèl dèzame ap pale ak pèp Izrayèl, dan le vèsè 6, li di l pral beni yo. E menm kote a tou nan vèsè 7 lan, li di konsa ke y ap fè bann, y ap met tèt yo ansanm pou yo vin atake nou. Men, lè y ap vin sou nou, y ap vin yon sèl chemen. Men, lè y ap retounen, y a sòti nan sèt chemen. Sa fè m santi maten an, kote ke Letènèl dèzame, li pral gaye yo, l ap dispèse yo. Sa se yon fo figi, sa se yon ap montre yo lè konplo an fèt, yo met tèt yo ansanm, yo fè konplo an, men Lesenyè konfonn yo, Lesenyè gate sa, li gaye yo, youn pa konprann sa lòt ap di, ni sa lòt ap fè, yo vini yon sèl chemen, se pa met tèt yo ansanm yo vin fè konplo an, konplo an, fè maji an. Fè sa n ap fè an. Epi finalman kounye a, li gaye yo sèt chemen, nan sèt chemen, li gaye yo. Youn pa konprann sa l ap fè. Youn pèdi kontwòl lòt. Pou konprann youn nan, fò l te ka bò kote yo. Ò, li dispèse yo. Yon viktwa konplè, paske li gaye yo. Bondye maten an. Donk, e alò, m pa konnen pou moun maten an, Bondye ap dispèse ènmi yo. Ki valè konplo, maji, konbinezon, ki valè, gen konplo fèt an de, gen fèt an twa, gen fèt an kat, fèt an senk. Men sa ki enpòtan, e donk valè ke yo ka ye an, Letènèl dèzame, pale pèp la di kwa ke, si li pral beni yo, yo gen pou sèl yo manke obeyisans, mache dwat devan Lesenyè pou viv benediksyon yo. Menm kote an tou, ènmi an pral leve kanpe. Men, pral leve kanpe an, li tou ba yo garanti, menm lè l te mèt leve kanpe, pa gwoup je k ap parèt lan, l ap dispèse yo, paske l ap ba yo lavi, laviktwa. L ap dispèse yo. M pa konn ki valè ènmi dèyè w, men Bondye deja dispèse yo pou l ka ba ou lavi, laviktwa maten an. Donk, genyen yon lòt eleman ki se nan, donk, nan 2 Kwonik, 2 Kwonik, chapit 20, nou konn le ka de Jozafa. Bondye beni yo. Le ka de Jozafa, dans le verset 22, dans le verset 22, se pandan Jozafa kòmanse loure. Li kòmanse louwe Bondye, mete mizik deyò ap louwe Bondye, menm kote an tou, Lesenyè lage yon chen manje, yon chen manje. Sa fè m tèlman fè fò m santi make lan. Nan sekrè pou ka gen batay la, premyeman, fòk ou kapab kwè nan Jezikri, Bondye beni w, e konte sou la prezans de Dye. Mache avèk Lesenyè dan lobeyisans. Anplis de sa toujou, ou bezwen se ou ka viv dans la persévérance. Yon moun ankò ki ap viv dans la louange. Ke moun la.